Sa se MTL Zone TV. You already know. N ap mande w pou w abone w, pataje epi like emisyon nou yo. Lame bon zenzenn. Mezanmi kòman nou ye se Whip lan MTL Zo TV nou rantre nan kay lan la jodi an la pou yon lòt emisyon e anpil moun ap mande eske Babekyou mouri sa fè 2 jou sou tout rezo yo la moun ap di Babekyou mouri Babekyou mouri bon MTL Zo TV an oblije monte dwòn li men wotè tou kankou yon seri de lòt rezo ap fè pou al chèche konnen eske se vre si Babekyou mouri oubyen si Babekyou an vi toujou. N ap raple nou dènyèman m te fè yon emisyon sou Viv Ansanm, de kwa ke nèg ak zam yo te met tèt yo ansanm pou yo te fè bèl bagay anndan peyi an. Nèg yo t ap sipòte BSAP, nèg yo t ap sipòte kanal lan, nèg yo te di ke yo bezwen gouvèneman an met tèt li dwat pou fè bagay yo nòmal, ke yo t ap batay nan sans sa a. De twa jou aprè, bon, vin gen bagay Sodo an ki te rive avèk, gen moun ki di se zam, gen moun ki di se kagezon dwòg ke yo jwenn, nou pa konnen. Epi, vin gen deblozay tou ki eklate avèk yon endividi ke yo rele Chalè, ke tout moun t ap pale sou rezo an. Bon, mwen menm pèsonèlman, mwen rive konnen kisa k ap pase de bòn sous, paske mwen menm, mwen make sure ke m pale avèk aktè konsène yo, gwo bòs yo. Donk, m pral fè nou tande Barbecue ki soti nan silans li, epi tou, fò m di nou tou ke se lapè Viv Ansanm nan toujou ke nèg yo ap travay sou li pou bagay yo pa pi dejenere ke sa. Se pou sa k fè ke Barbecue pa ban m yon antrevi konfòm, men misye ban m yon voice pou m lage pou nou, misye fè tout moun konnen ke li byen, li pa mouri, ok. Donk san pli tarde, m ap mande nou pou nou abone, pataje, epi tou like emisyon MTLZO TV yo, epi men Barbecue, ok. A la pwochèn, ciao. Zanmi pa m, frè pa m, kòman w ye? E jodi a e ki jou? Jodi a e lendi, lendi 9 oktòb 2023. E m bèl e byen vivan. M bèl e byen vivan, ok. M bèl e byen vivan. Men w konnen goumen pou chanje peyi sa a pa fasil. E ideyoloji yo, yo pa menm. Fòk ou goumen pou fè tout moun konprann bagay yo, e tout moun p ap janm konprann bagay yo menm jan. E ap toujou gen moun ki la pou detwi m, ap toujou gen moun ki la pou detwi peyi a. Pa detwi m sèlman non. Si moun nan t ap detwi m, epi sa t ap pwofite peyi a, peyi a t ap devlope, peyi a t ap gen sekirite, sa pa t ap deranje m ke yon moun detwi m. Paske mwen menm, m ta prefere yon moun detwi m, m ta prefere mouri yon milyon fwa, e ke mwen wè Ayiti chanje. E ke pou moun sispann pale de Ayiti tankou yon peyi ki gen mizè, yon peyi ki gen ensekirite, yon peyi ki gen maladi. M ta renmen pou y ap pale de Ayiti de yon lòt fason. Yon Ayiti ki gen sekirite, ki gen travay, pou peyi a retounen la perle des Antilles jan l te ye an. Ok frè m. E m voye voice sa a ba ou, e pou listwa e pou laverite. E jan m di w lan jodi a 9 oktòb 2023. E mwen menm Jimmy Chérizier Barbecue, m bèl e byen vivan.